Bonsoir tout ti Madeline yo, m espere ke nou anfòm gras a Dye. Mwen di yon gran mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Si e pat nou menm mwen pa tap rive la. Mwen pa gen mo pou m di nou e m pa gen kòb pou m ba nou pou sa ke nou fè pou mwen. E se mwen vini pou yon bi byen detèmine, se yon videyo trè kou m ap fè. E avan m ale nan pwen ki pi esansyèl lan, m ap di a chak grenn moun ki Ayiti ki pral manifeste, yo pa di nou pa manifeste, nou gen dwa pou nou manifeste, men fè l avèk yon lòd, yon respè youn pou lòt la. Pa tire kou sou frè nou ak sè nou, pa touye yo, pa kraze, pa brize. E si yon bagay te gentan konstwi, pa al chèche kraze l, paske yo p ap refè l pou nou. E si yo ta gen tandans refè l pou nou, a kòb yo ta pral fè yon lòt bagay lan, se avè l y ap fè l pou nou, oke. Nou toujou ap kriye, di yo pa dis, yo pa dat, men nou menm, pa bliye lè yo fè yo, nou kraze yo, oke. Oke, brèf, bon m ale nan pwen esansyèl lan. E pou moun ki konn gade feyton yo, si nou wè yo pa kontinye, se pa fòt mwen, se pa fòt lòt aktè, aktris yo. Men nou gen yon pwoblèm pwodiksyon. Nou pa gen moun ki pou travay avèk nou. Paske lè nou t ap fenk kòmanse nan team ke nou ye an, nou pa t gen yon moun nan team nan ki te konn filme e nou pa t gen yon pwodiksyon tou. Si w wè nou pa kontinye, se moun ki te konn filme pou nou an, li pa deside filme pou nou ankò, e pwoblèm kòb, gen pwoblèm kòb. Nou pa gen kòb pou n peye yo. Paske sou chanèl feyton an te konn pase an, e moun ki te konn pase l pou nou an, pa peye nou byen, nou te deside kanpe. Men si nou te jwenn yon pwodiksyon ki t ap ede nou avanse, nou t ap lage l sou chanèl mwen an, oke. Nou pa jwenn pwodiksyon jiska mentnan, men mwen menm tou, m poko jwenn pwodiksyon, e lòt aktè, aktris yo poko jwenn yon pwodiksyon. Men le jou ou nou ta jwenn li, m pa kache di nou, m renmen pwojè yo anpil, m ap kontinye yo. E sitou pou Bondye p ap lage m balanse yon pwojè evanjelik, mwen renmen travay pou Bondye anpil, e ankò mwen se yon sè, e se yon kè kontan pou mwen pou m ta ap travay pou Bondye. Oke, sa fè pati travay Bondye an tou, e paske feyton sa gen anpil moun ki arive konvèti, se akoz de kèk bagay yo wè k ap pase nan feyton an, yo konvèti. Sa fè m kontan anpil lè yon moun ap rele m li di Sè Adeline, mwen kontan jan w jwe an, mwen kontan istwa w lan, mwen dis, mwen dat. Sa fè kè m kontan anpil. E Bondye ban m anpil fòs, anpil kouraj pou m te kontinye, men se fòt lèzòm, e sa pa t rive kontinye. E m ap di a chak grenn moun, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo yo, e si gen yon moun ki gen yon pwodiksyon, fè m konnen. Si gen yon pwodiksyon ki vle ede nou, ki vle travay ansanm avèk nou pou n avanse vè lavan, fè m konnen konsa ke n ap pouse pou pi devan. Mwen di mèsi ak chak grenn moun. Babay, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.